MMS Production. Mwen voye ti grenn foto sa li la men. La sa ye men. Mesye m pale nou mesye, m pale nou. Sa gen mesye. Yo, m wè nou prese mesye, pa di m deranje nou non men. Sa w genyen? Monchè, e pa nan m ap, m wè nou pase avè nou, yon grenn foto pou n jere nèg nou mesye, silteplè. Nan kè se nou menm n ap ka jere nou. Nou ka jere, jere, ok, pase. Ok, pase. Bagay la pral grav wi. Fanm pa pèmèt dem la menm pou m voye foto ba li. Ah, ou tou pran monchè, ou tou bon sou fanm sa monchè. L ap enpòtan wi. Yeah. Alèz menm alèz. Ap byen jere misye la wi. Alèz. Misye ap tou pran fanm nan monchè. Byen rapid. Ya, m ap pran do a tou wi. Yeah, alèz. Tout fanm nan ka wè w monchè. Yeah, w ap fè de mwen nan do a. Ok, m ka pran youn ladan yo sa k bon. Ya, m mèt pran lòt, m mèt pran lòt ankò, m mèt pran lòt ankò wi. Pran l konsa mwen. Alèz? Ya. Oh! Malòs ki gen isi. Mesye, sa nèg yo fè la mesye? Oh! Shit mesye! Sa nèg yo fè la mesye? Sa ki la men, w ap fè, w ap fè kiyès, kèk moun t ap fè plan. Oh monchè, m gon lòt gen la, bagay sa yo, misye konn fè plan nou menm. Anben, n ap tcheke misye men. Yo fò n ta tcheke misye monchè. Ye, konbyen kòb n ap pran sou li la menm? 5000 goud m ap pran. Oh, n ap pran 5000 goud monchè. Bon isit m pè nèg isit. 5000 goud n ap pran papa. Alèz. N ap tou kite l ba li, ou konnen kle a ka moute sou li. Enben fò n ta rive jwenn misye rapid monchè. Alèz, pa gen pwoblèm non. Ann ale. Alèz. Kote m ta nèg sa yo la jodi a mesye m pa ta touye n frèt la bon bon. Yo, pandan w kanpe la baz, ou envite nèg ki pase mizè la menm. Shit mesye. Mesye jodi a mesye m ta jwenn nèg sa yo non mesye non mesye m pa ta touye n jodi a. Yo, maestro ak gen la men. Yo, pandan w poze w la men, ou pa gen de nèg ki pase moute la men. Non, m pa wè. Deja ti patnè youn k avèk yon bone nan tèt li avèk yon gwo djakèt. Oh, m pa jiska la, m pa wè sa non, bòs la. Shit, man. M pa wè nèg sa yo pase la menm. Mesye, mesye, si jodi a la, mesye, m ta kwaze avèk nèg sa, mesye, pou telefòn mwen yo pran, mesye, pou di m ap pisine ansanm avèk nèg sa yo. On foto m pa nèg yo fè mwen menm, pandan m kanpe m pran yon foto menm. M pa nèg yo fè foto a mwen menm, nèg yo pote fè m al avè l wi. Yo, yo, pa, yo. Pa gen sou non bòs la. Yo, ta sipoze touye nèg yo wi. Kwaze m pa kwaze avè nèg yo. Oh, oh, sa e nou tcheke la, a ki la fè? Awa menm se nèg poze. Ah, ou konnen la, son bras nou gen la. Bras nou gen la menm, nou byen pase la. Ki bras nou gen la mesye? Ah, men, frè, ou mèt gade nou, bon bagay. Mesye, m pa renmen bagay nan men nou ankò non mesye. Pa gen nou banm ki bon ki bagay nou banm vin pran yo menm. Non mwen, sa tounen monchè, on lòt bagay li ye frè. Depanye nou, depanye fò monchè. Se bon ki bon bagay papa, menm vann m pa ka vann li non menm. Oh, on lòt bagay li ye monchè, ou mèt gade nou. Sa on lòt bagay li ye, men bagay la lanmò a, orijinal li ye frè. Wa wè menm. Kòm m wè sa yon bèl ti tekno menm. La gen mesye, konbyen n ap pran sou sa la? 5000 goud frè m, 5000 goud. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo. Sa pa gen kenn pwoblèm non bòs, ou pa jwenn 9000. M fèk achte li bay. Se 4000 goud m ap ka ban nou mesye. 4000 goud? 4000 goud m ap ka ban nou. Ah monchè, ou desann pri nou monchè. Ah monchè, ou blaze nou mwen. Anben jere nou non bòs la, jere nou non. 4000 goud m ap ka ban sou li. Bon, mwen ke pa jwenn mwen la mesye, la ti yon bagay m pral. Oh la, jere w fò. Bagay la mesye. Pa ka jwenn nou la, pa ta bon pou nou menm non menm. Alèz monchè. Bon, 4000 goud la nan pòch mwen. Antouka, mesye, jere m ale. Jere m ale. Respè, ay. Men alèz, bòs la, sèl ou ka jere nou la nan moman la. Mesye, pa gen moun k ap mete m chalè ou non? Non, jamè, monchè. Chalè moun yo, monchè. Alèz. Respè. Yeah. Bèl telefòn tou nèf sa yo, se fè nèg sa yo poste la mesye. Sa yon telefòn nèg yo vòlè non, oubyen kèk fanm ki met nèg yo sove kòb. Kounya la mesye m ta kwaze nèg sa la e tchwe map tchwe yo ba. Yo, a gen la bro. Yo, pa di m deranje w non men la e mò byen poze la menm. Yo, pandan w poze la menm nou pa wè ki nèg ki pase la menm. Yon patnè ka yon gwo djakèt menm. Yo, M pa avèti nèg pase la non. Sèlman de nèg ki vin la kote m nan, nèg yon plan nèg te vin fè mwen la, epi nèg yo tou tounen. M pa wè nèg kòb la tout. Shit, men yo, on foto m ba nèg yo fè anlè a la mwen. Pandan m vire do m konsa ba nèg yo fè foto a mwen, nèg yo pote fè mwen ale ansanm avè l men. M pa wè nèg yo non. Shit, men. Oh. Pa kòb ki te sou telefòn nan, mesye. Te kwè nèg yo di m telefòn nan pa gen kòb. Shit. Mwen telefòn nan bay sou. Tèt nou tou nèf, nèg yo sot ban m. Oh, shit! Yo, telefòn mwen an wi min. Kòman sa min? Yo, ban m pwouve w min. Ban m eseye kòd la ba w min. Wè min. Anprent mwen min. Oh! Anprent mwen min. Oh! Sa vle di nèg yo fèk vòlè telefòn nan, nèg yo vin pale ban mwen la? Talè la baz m ba nèg yo fè foto a la mwen nèg yo pran telefòn nan nèg yo ale ansanm avè l wi min. Epi nèg yo di m telefòn nan pa gen kòd min. Yo nèg yo fèk desann la wi min. Epi sa ki nou pral nan baz nèg yo? Nou pral nan mouda nèg yo. Moun kote nèg yo konn baze. La vi nèg yo. Yeah min. Nèg yo pa ka vòlè telefòn nan min. Bon, jan nou pot sou nèg la, papa. Nou se pa nou ka touye, nou Alèz byen, cho cho nèt, men. Anben, alèz. San san nèt. Byen, byen. Alèz. Baba!